À l'occasion de la fête des pères, le dimanche 16 juin, Gemma International Production présente à Little Haiti Cultural Center Le Candidat, un film de Guerline Similien et Johnny Antoine de JP Productions mettant en vedette Carl-Henri Desjoie, Réginald Machete, Youslin Charles, Aristène Cyrus, Jacotte Jouissin et Delcam Bolivar. Cheri, fò travay anvè Francisco nan palman an wi. Bon, m pa gen la non, m ap ba w 50 000 dola. W ap fè sa w ka fè avè l menn. Natirèlman, mwen menm, m pral travay pou ou, frè. Le Candidat, un film qui met à nu la réalité politique et sociale du pays dans un amalgame de scènes d'intrigue, de suspense, d'action et de comédie. Mwen depite sa ladann pou m rich. E pa pase m, mwen menm i pase w, mwa osi. Mwen menm i pase w. Le Candidat, à l'écran le dimanche 16 juin à Little Haiti Cultural Center, 260 Northeast, 59e Terrasse. Fòk ou konn nèg nan Nò kòman yo ye, depite a, ti depite m te pale de li a. La gon grimèl nan men misye non pou jere dosye yo. Fanm dola oubyen fanm goud, kiyès ou bezwen? En lever de rideau, nous vous proposerons un show culturel animé par André Fouad, Dieudonné Larose, Aubrey Blague et la troupe de danse de Nancy Saint-Léger. Le Candidat, un événement tapis rouge qui débute à 6 heures du soir. Rafraîchissement disponible. Admission 15 dollars à l'avance. Info 305 417 08 22 ou 786 285 36 57. La grande première du film Le Candidat à Little Haiti Cultural Center le dimanche 16 juin est un patronage de Philippe Desamours, Public Adjuster et Azur Collège. Antouka depite, lwa yo nan men w, palman an nan men w, biznis mwen nan men w. Ou konnen, m te deja fè tout bagay deja. Tout bagay kesyon de santiman.